bagay nèf. Wi, lotrejou m t ap pale avèk lòt nèg la, w konprann, m te di misye, depi w vin, non, depi w vin moute sou mwen, m lage w atè wi. On sèl kout Jackie Chan m lage sou misye. Non, wi, non, gen. Yeah. Non, epi tou, kounye a la, lè m wè misye, m di, I tell that nigga, hey, yo, ou konn, yeah, non, non, tande, I tell that nigga, hey, I kill you, bitch. Ok, frè, frè, frero, tande m, lè a rive, m bezwen fè yon ti soti la. Yeah, man. On ti anglè m fèk pran. Yeah, nan men on blan m fèk pran anglè sa, wi. Yeah, monchè. Max, Max, gon moun nan pòt la monchè, fò m ale la wi. Ou gon moun nan pòt la? Ou gon moun nan pòt la? Ou gon moun nan pòt la? Kòman gen. Hein? Kisa ma. Max, an verite bro, you talking too much shit. Al lakay ou man. Al lakay ou e pa rele telefòn mwen ankò pase you talk too much shit man. Go home. Go to your wife's house. Shit. Oh. M pran, mesye m pran. Gad on kaka mesye, m vin jis la. Jis la m vini. Peyi pèdi m vin. Lòt pitit mwen ret lòt bò a wi, m te ka al wè misye wi. Gad on nèg. Shit. Hey, South Florida, Levy Ministry International presents Joy to the Laugh Comedy Show with Josh Ray. Haitians make the best goat. Cello Cello. Monchè men nou pa bwè kacha, e kleren w bwè. Respekte m. Hennessy Williams. When you niggas are getting chicken, y'all finna die. Miami Got Jokes. They eat fried chicken? They're not bad. And hosted by James and Jonas. Conveniently located in Palm Beach County at John I. Leonard High School, 4701 10th Avenue, Green Acres, Florida. The official DJ is DJ Daddy Fat, Josh Bray, Jello Jello, Hennessy Williams, Miami Got Jokes, and James and Jonas. Saturday, December 14th. Regular admission is $20, $45 for VIP. Doors open at 7. This will be a sold-out show. Get your tickets on Eventbrite. You're not gonna wanna miss this. See you there.